Bonjou e bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa, mwen salye tout moun. Nou pral pale sou vwayaj Ayiti Sirinam. Gen anpil moun k ap poze kesyon, lè premye vòl la te fin fèt la, èske antre Sirinam fasil? Non, li pa fasil jan moun konprann nan. Anpil moun ap di antre Sirinam fasil. Li vrèman difisil. Pou ki rezon? Pou antre Sirinam, li vrèman difisil. Poukisa? Dèfwa, lè nou tande moun yo ap pale, ki bezwen fè kòb, yo di w antre Sirinam fasil. Li pa fasil. Rezon, dèfwa moun nan lè l ap pale se moun ki bezwen pran kòb moun. Jis y ap di w antre Sirinam fasil, li pa fasil. Pou w antre Sirinam, y ap di w Sirinam Ayiti, Sirinam Ayiti. Gon yon vòl ki sot fèt la, se yon vòl chatè. E vòl sa aktyèlman, vòl sa gen pwoblèm. Li gen pwoblèm, se yon vòl ki òganize san moun ki reskonsab yo pa konnen si vòl la òganize. Moun ki reskonsab ki pou vòl yo fèt, se yon moun ki rele Saya. Saya sa depi vòl pral fèt, se li ki pou okouran pou vòl yo fèt. Men gon vòl ki òganize Ayiti Sirinam nan, Saya pa okouran. E Saya mande gouvènman rapid vit e pou l bloke vòl sa. E moun sa yo, yo gen tout chans pou yo rebak yo Ayiti. Pase moun sa yo, yo pap libere. Jiska mentnan n ap pale la nou poko konnen jan sa ye, men yo mande pou yo bloke vòl la. Depi moun sa yo rive, moun sa yo, yo gen tout chans pou yo rebak yo Ayiti. Nou menm k ap bay kòb e pou nou fè moun antre Sirinam, kontwole moun n ap bay kòb sa yo. Dèfwa moun yo se lajan yo bezwen fè, yo pa konn jan pou yo fè, yo tonbe pale di Ayiti ap gen vòl. Ayiti ap gen vòl, epi yo menm y ap òganize vòl yo san yo pa fè chita pale. Men fòk gon chita pale avè reskonsab. Si pa gen chita pale avè reskonsab, n al pran kòb lan men ti malere yo. Nou lage yo nan tèt cho nèt, lajan sa yo ap pèdi. Aktyèlman, vòl sa k sot fèt la la, nou pa konnen jan sa ap ye. Sèlman n ap swiv e n ap pran bon enfòmasyon pou nou lage sou chanèl MDC a, Ayiti a, pou nou konnen kòman vòl sa ap pase. Pase jiska mentnan n ap pale la, nou poko konn jan sa ye. Pase vòl la la, sa ya mande pou yo bloke l. Se moun sa yo, se yo ki reskonsab. Si yon vòl ap fèt, se yo ki ka konnen. Men si yo fè l san yo pa konnen, vòl sa a, l ap gate kanmenm. E depi w wè vòl sa a rive la, li gen tout chans pou yo bloke l. Paske sa ya mande gouvènman an pou yo bloke l. Jiska mentnan, nou poko konn jan sa ye. Men, se pa yon vòl k ap reyalize. Moun yo, depi yo tande yon bagay, yo pa pran enfòmasyon pou yo konnen jan sa ye. Se annik kouri. Kouri al fè vòl san yo pa chita pale avè ni gouvènman e yo kouri fè afè yo. Lè konsa, y ap pran pil kòb lan men malere yo, epi anyen pa ka mache. Dèfwa e lajan pèdi. E depi w fin achte yon tikè avyon pou w fè moun nan pati, li pa fasil pou yo renmèt ou kòb sa konsa. Ou mèt wè ou te bay. 3000 dola san tèt grate. E ou menm lè w pou jwenn kòb sa a, ou pa ka jwenn li. Ou pa ka jwenn kòb sa a menm. Lè y ap ba ou l, ou wè w te bay 3000 dola byen vit. Lè y ap ba w kòb sa a, ou gen dwa, ou gen dwa fè, yo gen dwa ba ou l, yo gen dwa ba w 1000 dola. Apre sa, ou pèdi tout rès kòb la. M ap mande nou menm k ap bay moun yo lajan pou vwayaj, fò nou konnen byen kote moun sa yo rete. Sans pa sa, moun nan, ou tande l moute sou, w ap tande l sou chanèl, ou pa menm konn moun nan ni an pent ni an gra, epi ou livre l kòb. Lè w livre l kòb la, de twa lè, w a chache moun sa sou entènèt, ou pa jwenn li. Lè nou konnen moun yo se sou entènèt nou konnen yo konsa, nou pa livre yo kòb. Chèche konnen moun nan. Anvan w bay moun nan kòb, chèche konnen l. Pase moun pa bay moun kòb konsa. Nou redi twòp pou nou fè lajan. Nou redi twòp pou nou fè lajan. Epi pou n ap gaspiye lajan. Bay yon moun nou pa rekonèt li, demen si Dye vle lè nou bezwen moun sa a, ou mèt chèche l kote pou chèche l, ou pa ka jwenn li ankò. Epi li fin pran kòb li, l ale. Li lage pye l. Tande w a tande moun sa a. Dèfwa se fo non. Fò nou byen veye nou. Se fo non k ap pran kòb yo. Ou gen dwa wè w te bay kòb la sou yon non. Non sa w te bay kòb la, li gen dwa menm se yon moun ki fè yon fo non. Lè w voye l, epi moun sa e pa konsa l rele vre. M ta swete nou, pou nou plase tèt nou byen, pou nou konnen moun n ap bay kòb yo. Kounye a, vwayaj sa k sot fèt la, moun sa yo, moun sa yo, yo vwayaje kanmenm, men se lajan pèdi. Sa, gen moun nou bay kòb yo pa menm vwayaje, epi lajan an pèdi tou, pase moun nou ba li la, moun sa nou pa ka retwouve l ankò. Moun sa w ap de twa lè w ap tande l, li parèt sou yon lòt paj Facebook ankò. Li vin fè pwomosyon. Epi pou l ka toujou pran lajan lan men yon lòt moun ankò. Pou l ka jwenn lòt moun ba l lajan. De twa lè w tande li gen yon vwayaj k ap fèt epi li date. Li date dat vwayaj la. Epi pa janm gen vwayaj vre. Fèt atansyon anpil, pran anpil pwokosyon avè moun sa yo. Si nou pa pran pwokosyon avè moun sa yo, de twa lè. Moun sa k vini, de twa lè nou tande nou pa tande l ankò wi. Se sèl sa y ap mache fè. Sèl sa y ap mache fè. Li retounen nou tande Ayiti, Sirinam gen vòl. Ayiti, Sirinam gen vòl. Pa pran pwokosyon avè yo. Fè anpil pwokosyon. Fèt atansyon a moun sa yo pou nou pa pran nan cho avè yo. Ay moun sa yo se sa y ap mache fè menm, se pou sa yo la menm. M pa ta swete pou nou redi fè kòb yo epi pou n ap pèdi yo nan nenpòt sans. Pran san nou pou nou epi chèche konnen moun n ap bay kòb yo, ki jan de moun yo ye. Si se moun nou ka livre kòb, si nou rekonèt moun nan, nou konn kay li. Nou gen dwa jwenn yon ti bagay ladan l. Men, depi w wè nou fin bay kantite nou ba li a, pa met nan tèt nou n apral jwenn, n apral jwenn kòb la. Si nou te bay 300, pou nou konnen n apral jwenn 300, konnen di n ap pèdi yon pousantay ladan l kanmenm. Pran tèt nou avè moun sa yo. Moun sa yo se sa y ap mache fè. M ta swete, m ta swete n al tande videyo sa a. E nou ta mete tout sa m di yo an pratik pou nou konnen lè n ap bay kòb yo ki moun nou ba yo. Ok. Panse n ap pran plis enfòmasyon e pou nou ka tounen bay sou chanèl la pou nou konnen kòman afè moun sa yo pase, èske yo tounen yo, n a vin pale sou sa. Ok. Tchaw. A la pwochèn pou yon lòt videyo.